Sa k ap fèt? Kòman w ye? Kontan avèk ou. Samdi swa, 8 è 12. Ok, m gen 12 minit an reta, 12 minit. M te di nou 8 è. M gen 12 minit an reta, sa grav, 12 minit. Wè, 12 minit. Kòman nou ye, kòman nou ye, m salye nou. Non m se Johnny Omelus. M kontan live avèk nou aswè an. M salye tout moun ki konekte yo. Nou pral fè yon bagay la ki ekstrèmman enpòtan. Nou pral pataje live sa a. Ok. Paske m pral pale nou de yon bagay ki ekstrèmman, ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. E se, nou pral itilize yon mo jodi a. Nou pral gade ki enpòtans mo sa a genyen. N ap tann gen plis moun ki konekte. Mwen gen 2 sistèm la. So, lè gen moun ki konekte, m ap wè. Lè gen yon moun ki pataje live lan tou, m ap wè. Epi nan fen an, m gen yon sipriz pou nou, m gen yon kado pou tout moun ki pataje live sa a. E n ap kòmanse. M salye John ki konekte. Pou moun ki Etazini yo, live sa a, nou ka replay li. Moun ki Ayiti yo tou, n ap ka replay li. Si nou ap replay videyo sa a, replay live lan, tape replay anba. So m ap konnen ke nou konekte. Tout moun, si w fèk konekte, non m se Johnny Omelus, m kontan live avèk ou, pa ale, ret konekte avèk mwen, e nou pral pale de yon bagay ki enpòtan, e mo nou jodi an, li rele konpetisyon. Ok? Mo nou jodi an, li rele konpetisyon. So, m wè gen anpil moun k ap voye mesaj. M envite nou konekte sou live lan pito. Salye tout moun ki fèk branche yo. Roody Hyppolite, sa k ap fèt? Pataje live sa avèk lòt moun, jan m toujou di l. E mesaj w ap tande an, definitivman se pou ou. Definitivman, mesaj w ap tande an se pou ou. Ok? E jan m te di nou talè an, mo an ke nou pral pale jodi an se konpetisyon. Ok? Mo an se konpetisyon. Mentnan, anvan m antre nan live sa avèk nou pou m pale nou de konpetisyon, oubyen pou m ban nou mesaj sa ke m te gen pou nou an, paske se yon mesaj ke m gen pou nou, e se yon bagay m ap pataje avèk nou. E m si ke nou gen bagay tou n ap pataje avèk mwen. M ta renmen tande, m ta renmen tande, m ta renmen tande oubyen li kòmantè yon moun ki branche live lan ki di m sa l panse de konpetisyon. Ajoute yon ba anba a, ajoute yon kòmantè, w ap di m sa w panse de konpetisyon. Kisa k konpetisyon pou ou? Ok? Paske se de sa nou pral pale. Nou pral pale de konpetisyon. Si w fèk branche, non m se Johnny Omelus, m kontan live avèk ou. Pataje live lan. E jodi an nou pral pale de konpetisyon. Di m sa w panse de konpetisyon. Ok? Ajoute yon kòmantè anba a, m ap wè l. Ok Marie Roseline, Megane, kòman nou ye? Di m sa w panse de konpetisyon. Kisa k konpetisyon pou ou? Ajoute yon kòmantè. Ok, sa ap fè m wè ke non sèlman ou branche, sa ap fè m wè tou ke live lan enterese w. Sa enpòtan pou mwen, èske live lan enterese w? E si w pataje l tou, sa ap fè m wè ke live lan enterese w. Si w ret konekte avè m, sa ap fè m wè ke live lan enterese w tou. So, ajoute yon kòmantè anba anvan nou kòmanse, anvan m kòmanse pale nou de mo sa nou pral pale jodi an ki se konpetisyon. Di m sa n panse de konpetisyon. Sa k konpetisyon pou nou? Ok, pandan nou ap ajoute kòmantè lan, nenpòt sa k pase nan tèt nou an, tande, se pa yon egzamen m ap bay oubyen se pa yon bagay m ap korije, non, nenpòt sa k pase nan tèt nou an, daprè nou ki sa k konpetisyon an, ajoute yon kòmantè anba. Ok, salut tout moun ki fèk branche yo. Ok. Gen moun ki Etazini k branche, gen moun ki Latino k branche. Balbier, como está? Como está la cosa en Cuba? Ok, so nou ap pale de konpetisyon jodi a. M ap tann nou ajoute yon kòmantè, di m sa nou panse de konpetisyon. An atandan, m ap swiv nou, m ap gade nou. Ok. An atandan kòmantè nou an vini, Ann gade rapidman kisa Wikipedia di nou de konpetisyon. Li di, La compétition désigne une attitude de rivalité et de concurrence de plusieurs membres dans la recherche de même objectif. Ok? La compétition désigne une attitude de rivalité et de concurrence de plusieurs membres dans la recherche de même objectif. Ok? Alò, nou ka gen definisyon pa nou, nou ka panse yon lòt bagay de konpetisyon an, e nou ka se moun ki nan biznis, oubyen se moun k ap travay nan yon biznis, e nan biznis ke nou ap travay lan, oubyen nan kote nou ap travay lan, yo konn pale nou de, nou nan yon konpetisyon avèk entèl, nou nan yon konpetisyon avèk yon lòt konpayi, avèk yon lòt biznis, ok? So, nou pral pale de konpetisyon. M fèk ban nou yon definisyon de konpetisyon, definisyon Wikipedia. Hi to Joshua, how you doing Joshua? Great to see you connected. Ok, hope you share this live. Unfortunately, it's in Creole, it's not in English, but stay connected. I'll make sure to get those live translated. So let's stay connected. So, konpetisyon. M sot ban nou yon definisyon de konpetisyon. Donk, selon sa Wikipedia di nou la, se yon atitid de rivalite e de konkirans. So, gon rivalite, epi gon konkirans. Avèk plizyè manm, ok, plizyè moun, plizyè òganizasyon, plizyè konpayi. Epi, men tout bagay sa yo, yo a la rechèch de yon menm objektif. Ok, so konpetisyon sa, pou anpil moun, li vle di, ok, m nan konpetisyon avèk entèl, m nan challenge avèk entèl, m nan, entèl fè yon bagay yon jan, ok, m gon yon ti kouzen m la ki fèk achte yon machin, so fò m achte yon machin tou. M gon moun ki nan travay mwen ki achte yon machin, so fò m achte yon machin tou. M gon moun mwen ki achte yon kay, fò m achte yon kay tou. Donk, aswè an, live ke m ap fè avèk nou an, Mesaj lan se kisa? Mesaj lan se youn nan pi gwo konpetisyon ke w ka ye nan vi w, ok, youn nan pi gwo, tande wi, pi gwo konpetisyon ke w ka ye nan vi w, ou ka avèk on moun nan vi w, alò, Pi gwo konpetisyon sa se avèk tèt ou. Tande wi, se avèk tèt ou. M sezi, m panse m ta pral di se avèk moun ki rayi w, se avèk moun ki nan fanmi w. Non, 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 non. Se avèk tèt ou. Donk, aswè an se kisa w dwe fè? Si w pa t konn fè sa, m envite w fè sa. Ok, challenge tèt ou. Ok, pi gwo konpetisyon ke w ka ye, ok, nan vi w se avèk tèt ou. Poukisa? Lè w nan konpetisyon avèk tèt ou, e ou dwe toujou Ou dwe toujou konnen sa, ou dwe toujou aplike sa, ou dwe toujou konsyan de sa. Pi gwo konpetisyon ke w ka ye nan vi w se avèk tèt ou. Poukisa? Ou genyen yon seri de bagay, m espere ke w se yon moun ki genyen objektif, ke w genyen yon seri de bagay ke w vle atenn nan vi w, ke l gwo, ke l piti. Men m espere tou ke w gen gwo bagay nan vi w ke w vle atenn. Mentnan, kisa w dwe fè? Ou dwe konnen ke premyeman, premye moun ki ka rete w nan sa w vle reyalize an, li pa lòt moun ke se tèt ou. Donk, kisa k rive? Ou gen yon reyinyon pou w al ladan l, e ou leve maten an, epi poze, dòmi nan je w, ou pa al nan reyinyon an. Ou fatige, oubyen lapli t ap tonbe, epi ou pa al nan reyinyon an. Kisa k rive? E reyinyon sa a, ou te ka rankontre yon moun, e ou te gen pwomès a yon moun, ou te di moun nan w ap vini, si w pa respekte pawòl ou, men ou pran ekskiz ke te gen lapli, ou te fatige, tèt ou t ap fè w mal, epi ou pa al nan reyinyon an. Ok? Epi ou pèdi opòtinite an. Men kòm sa pa twò may nou, ou pa twò care de sa, so sa pase. Men, kisa k rive? E reyinyon sa ou te ka rankontre yon moun, e ou te gen pwomès a yon moun, ou te di moun nan w ap vini, si w pa respekte pawòl ou, men ou pran ekskiz ke te gen lapli, ou te fatige, tèt ou t ap fè w mal, epi ou pa al nan reyinyon an. Ok? Ok? Epi w pèdi opòtinite an. Men kòm sa pa twò may nou, ou pa twò care de sa, so sa pase. Men lè w konnen ke ou dwe nan konpetisyon avèk tèt ou, ok, ou dwe nan challenge avèk tèt ou. Donk kisa ki pral rive? Chak jou k ap pase, chak jou k ap pase, ou pral fikse tèt ou de disiplin. Ou pral fikse tèt ou yon seri de disiplin, yon seri de bagay ke w dwe kenbe, konsistans, disiplin, fokis. So, poukisa? Pou w ka avanse, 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 avanse. Poukisa? Paske ou nan konpetisyon avèk tèt ou. Ok, ou nan konpetisyon avèk tèt ou. Pa bliye, moun pa ka bloke w. Moun pa ka anpeche ou reyalize yon bagay. Pa gen moun ki ka anpeche w fè sa. Yon moun ka bloke w pou yon ti tan. Yon moun ka di, bon, li gen randevou avè w, li blo w, oubyen li te gen yon kòb pou l ba ou, li blo w, oubyen li te gen, li te nan yon deal avè w, li te nan biznis ansanm, epi li kite biznis lan. So, moun nan ap blo w pou yon ti tan. Men moun sa, pa gen moun deyò ki ka blo w depi w anvi, ok, depi w anvi pa gen moun ki ka blo w pou tout vi w. E si on moun nan pozisyon pou l blo w pou tout vi w, se ou menm ki ba li opòtinite sa, paske ou ka deplase bò kot moun sa, oubyen ou ka kite moun sa ale, kite lavi w. Ok, pa gen moun ki ka bloke w pou lavi. Donk, youn nan moun ki ka bloke w pou lavi nan vi w, li rele tèt ou. Donk, fò w nan konpetisyon avèk tèt ou. Fò w bay tèt ou yon seri de disiplin. Fò w di tèt ou, ok, e fò m leve maten, fò m etidye maten, fò m aprann yon bagay, fò m al nan tèl reyinyon, fò m devlope tèt mwen, fò m kòmanse biznis lan la, m pa dwe abandone. Si sa pa mache, ban m chèche kisa ki mache. Mentnan, men sa k rive anpil moun malerezman. Sa k rive anpil moun, se ke, e petèt se sa k ap rive w, e si se sa k ap rive w, m envite w sòti nan zòn de konfò w. Kote w on jan konfòtab epi w di w alèz lan, sòti ladan l. Paske si w pa sòti ladan l, malerezman, sa k ap rive an ou ka pa ka kontwole l, e sa k ap rive an ou ka pa t planifye l, e lè l ap rive, malerezman l ap rive w, e pa bliye, vye bagay rive bon moun, vye bagay rive move moun, vye bagay rive tout moun nan lavi. E malerezman lè bagay sa rive w, ou p ap pare. Ok, e si w pa pare, alò lè m di w pare an, pare bon pare an. Gon yon timoun 6 an, m te nan yon seminè m t ap swiv ki t ap fèt Miami, yo mande timoun nan kisa selon li menm ki klas mwayèn. Ou konn sa timoun nan di? Timoun nan di konsa, klas mwayèn se yon klas moun ki rich, men ki reyalize ke yo pòv lè yo nan yon sitiyasyon. Ok? Klas mwayèn, selon timoun sa, li di se yon klas moun ki rich, men ki reyalize ke yo pòv lè yo nan yon sitiyasyon. E sitiyasyon sa se konn kisa? Se konn lanmò, maladi, e ou gon moun ou lè w vle ede pou wè w pa ka ede l, epi w ap chèche tout ekskiz ki genyen. Ou konprann? Donk, apati de aswè an, petèt ou te ka fè l, petèt ou pa t ko kòmanse fè l, m pa konnen. Men apati de aswè an, konsèy mwen pou ou, se adopte atitid sa a. Kòmanse konsyan avèk sa. Pa nan, pa, m pa di w pa nan konpetisyon avèk lòt moun, men ou dwe konnen ke konpetisyon nimewo 1 ke w ap gen pou fè nan vi w, se avèk tèt ou. Donk, fò w fè an sòt ke ou toujou domine. Fò w fè an sòt ke ou toujou domine. Donk, se mo sa pou kenbe aswè an. Domine. Fò w fè an sòt ke ou toujou domine. Ok? Ou toujou domine e ke se ou menm ki on top. Ok? Fòk se ou ki toujou on top. Se ou k domine. Ou domine tèt ou. Ou nan konpetisyon avèk tèt ou. Ou konprann? Donk sa ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan. Si w nan konpetisyon avèk tèt ou, w ap konnen fò w toujou domine. Donk, e kisa? Ban m ban nou egzanp senp. Ou gen pou leve maten an, ou gen pou al nan reyinyon, epi ou gen yon ti vwa ki di w, bon, ou fatige, lapli ap tonbe, èske w mèt al nan reyinyon an? Non. Men lè w konnen ke ou dwe nan konpetisyon avèk tèt ou, ok, ou dwe nan challenge avèk tèt ou. Donk kisa ki pral rive? Chak jou k ap pase, chak jou k ap pase, ou pral fikse tèt ou de disiplin. Ou pral fikse tèt ou yon seri de disiplin, yon seri de bagay ke w dwe kenbe, konsistans, disiplin, fokis. So, poukisa? Pou ka avanse, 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 avanse. Poukisa? Paske ou nan konpetisyon avèk tèt ou. Ok, ou nan konpetisyon avèk tèt ou. Pa bliye, moun pa ka bloke w. Moun pa ka anpeche ou reyalize yon bagay. Pa gen moun ki ka anpeche w fè sa. Yon moun ka bloke w pou yon ti tan. Yon moun ka di, bon, li gen randevou avè w, li blo w, oubyen li te gen yon kòb pou l ba ou, li blo w, oubyen li te gen, li te nan yon deal avè w, li te nan biznis ansanm, epi li kite biznis lan. So, moun nan ap blo w pou yon ti tan. Men moun sa, pa gen moun deyò ki ka blo w depi w anvi, ok, depi w anvi pa gen moun ki ka blo w pou tout vi w. E si on moun nan pozisyon pou l blo w pou tout vi w, se ou menm ki ba li opòtinite sa. Paske ou ka deplase bò kot moun sa. Oubyen ou ka kite moun sa ale, kite lavi w. Ok, pa gen moun ki ka bloke w pou lavi. Donk, youn nan moun ki ka bloke w pou lavi nan vi w, li rele tèt ou. Donk, fò w nan konpetisyon avèk tèt ou. Fò w bay tèt ou yon seri de disiplin. Fò w di tèt ou, ok, e fò m leve maten, fò m etidye maten, fò m aprann yon bagay, fò m al nan tèl reyinyon, fò m devlope tèt mwen, fò m kòmanse biznis lan la, m pa dwe abandone. Si sa pa mache, ban m chèche kisa k pou mache. Mentnan, men sa k rive anpil moun malerezman. Sa k rive anpil moun se ke, e petèt se sa k ap rive w, e si se sa k ap rive w, m envite w sòti nan zòn de konfò w. Kote w on jan konfòtab epi w di w alèz lan, sòti ladan l. Paske si w pa sòti ladan l, malerezman, sa k ap rive an ou ka pa ka kontwole l, e sa k ap rive an ou ka pa t planifye l, e lè l ap rive, malerezman l ap rive w, e pa bliye, vye bagay rive bon moun, vye bagay rive move moun, vye bagay rive tout moun nan lavi. E malerezman lè bagay sa rive w, ou p ap pare. Ok, e si w pa pare, alò lè m di w pare an, pare bon pare an. Gon yon timoun 6 an, m te nan yon seminè m t ap swiv ki t ap fèt Miami, yo mande timoun nan kisa selon li menm ki klas mwayèn. Ou konn sa timoun nan di? Timoun nan di konsa, klas mwayèn se yon klas moun ki rich, men ki reyalize ke yo pòv lè yo nan yon sitiyasyon. Ok? Klas mwayèn, selon timoun sa, li di se yon klas moun ki rich, men ki reyalize ke yo pòv lè yo nan yon sitiyasyon. E sitiyasyon sa se konn kisa? Se konn lanmò, maladi, e ou gon moun ou lè w vle ede pou wè w pa ka ede l, epi w ap chèche tout ekskiz ki genyen. Konprann? Donk, apati de aswè an, petèt ou te ka fè l, petèt ou pa t ko kòmanse fè l, m pa konnen. Men apati de aswè an, konsèy mwen pou ou, se adopte atitid sa a. Kòmanse konsyan avèk sa. Pa nan, m pa di w pa nan konpetisyon avèk lòt moun, men ou dwe konnen ke konpetisyon nimewo 1 ke w ap gen pou fè nan vi w, se avèk tèt ou. Donk fò w fè an sòt ke ou toujou domine. Fò w fè an sòt ke ou toujou domine. Donk se mo sa pou kenbe aswè an. Domine. Fò w fè an sòt ke ou toujou domine. Ok? Ou toujou domine e ke se ou menm ki on top. Ok? Fòk se ou ki toujou on top. Se ou k domine. Ou domine tèt ou. Ou nan konpetisyon avèk tèt ou. Ou konprann? Donk sa ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan. Si w nan konpetisyon avèk tèt ou, w ap konnen fò w toujou domine. Donk, e kisa? Ban m ban nou egzanp senp. Ou gen pou leve maten an, ou gen pou al nan reyinyon, epi ou gen yon ti vwa ki di w, bon, ou fatige, lapli ap tonbe, èske w mèt al nan reyinyon an? Non. Lòt ou menm nan ki nan konpetisyon avèk menm ou menm nan, kisa l ap di? L ap di, wi, fò w leve, wi, fò w al nan reyinyon sa a. Paske reyinyon sa a ekstrèmman enpòtan pou ou. E si w pa al ladan l, kisa k ap rive? Bon tan ap pase, w ap rate yon opòtinite. E fò w devlope lakay ou yon seri de disiplin ki ekstrèmman enpòtan. Gon videyo live m t ap gade ke The Rock, ok, konbyen moun la ki konn gade Fast and Furious? The Rock, Dwayne Johnson, ok. Misye ap eksplike, misye di konsa, li se yon moun aktyèlman nan yon vi l ki li ka konsidere li fè siksè. Men kisa k rive? Èske l bay vag? Èske li abandone? Èske l vin mou? Non! Misye di konsa chak jou k pase se yon etap aprè yon etap e l toujou di tèt li ke lè l fin pran etap sa, li ka pran yon lòt etap, aprè sa l pran yon lòt etap. Non, li toujou kontinye, kontinye, kontinye. Kontinye di tèt li, li ka pran yon etap anplis nan vi l, li ka, ok. Ann di, tout moun reyalize rive nan nivo sa. Epi pa gen moun ki ko rive nan nivo sa, epi l di tèt li, kèt, ok, si poko gen moun ki rive nan nivo sa, poukisa mwen m pa ka travay pou m rive nan nivo sa? Ok, so l toujou, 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 on etap aprè yon etap, on etap, on mach, on mach aprè on mach, on mach aprè on mach. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou nou konprann sa. Donk, m ap tann kòmantè nou, m envite nou pataje live sa si nou fèk branche, se ekstrèmman enpòtan e ke nou konprann sa aswè an, youn nan pi gwo konpetisyon ke w ka ye nan vi w se avèk tèt ou. M gon lòt randevou on lòt kote, m te kontan live avèk nou. Si nou ap gade live sa, si nou ap gade replay live sa, m envite nou tape anba, tape replay, konekte avè m, fè m wè ke nou te konekte, pataje l avèk moun ke nou konnen, pataje l nan lòt gwoup Facebook kote moun yo ap poste bon bagay oubyen vye bagay oubyen nouvèl oubyen non, pataje enfòmasyon sa yo avèk yo tou e fè yo konnen avèk mesaj sa ke youn nan pi gwo konpetisyon ke ka ye nan vi yo se avèk tèt yo. Konprann? Donk, m te kontan live avèk nou. M ban nou randevou pou yon lòt live. E jan m toujou di l nan live yo, pataje mesaj lan, li ka pou ou, li ka pa pou ou tou. Men m swete mesaj sa a se pou ou, ok, e ke w pran konsyans de sa, ke w pran konsyans ke pa jis nan konpetisyon avèk lòt moun, non. Fokis pou w nan konpetisyon avèk tèt ou. Avèk tèt ou. Tèt ou, paske se tèt ou k ka bloke w, e tèt ou k ka fè w nimewo 2, e tèt ou k ka fè w ladènye. Pèsonn moun pa ka fè w ladènye. Tèt ou ka fè w ladènye. Pèsonn moun pa ka bloke w tout lavi w. Tèt ou ka bloke w pou tout lavi w. Ok? So pataje live lan avèk lòt moun ke nou konnen ki ka te kòmanse lage, lage. M espere ke mesaj sa ap fè yo reveye yo. Epi, pa bliye, menm si w ta pèdi tout sa w genyen nan lavi w, menm si w ta, tout moun ou konnen ta abandone w, pa bliye, si w toujou gen lavi, ou toujou gen rèv ou yo. E si w toujou gen rèv ou yo, li pa janm twò ta pou rekòmanse a zewo. E li pa janm twò ta tou pou w konnen ke konpetisyon nimewo 1 ke w ka ye nan vi w, se avèk tèt ou. Ok? Donk, m ban nou randevou pou yon lòt live. M gen yon lòt randevou pou yon lòt prezantasyon. So, m envite nou konekte avèk mwen. Sa k fèk branche yo, m envite nou replay videyo sa, pataje l avèk lòt moun, epi an nou rete konekte. Non m se Johnny Omelis, m te kontan live avèk nou. A la prochèn. Bye bye.